bonswa YouTube, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Odnaika. Si w fèk vin sou chanèl la, mwen di w byenvini ou lakay ou. Si w poko abòne avèk chanèl sa, pa bliye abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt. E m ap di yon gran mèsi avèk chak fanatik fidèl mwen yo ki te toujou la avè m. Malgre mwen pa poste fasil, men yo toujou la avèk mwen. E kèk zanmi tou ki toujou la pou sipòte m. Yon gran mèsi espesyal a nou chak. Ok guys. Videyo jodi a, se yon videyo kote ke m vin di nou kèk bagay gason renmen kay fi. Ok guys. Nou prale rapid, jis pou videyo a pa twò long. Ok. Apre videyo sa, n ap pran swit ankò a menm rad sa. Sa vle di, pandan m chita la, m fè ide a, m ap tou fè de videyo yon sèl kote a la. Ok. Videyo jodi a, jan ke m te di nou, ki kèk bagay gason renmen kay fi. Pa egzanp, kèk bagay gason renmen kay fi. Premyèman, li renmen fi ki pwòp. Gason renmen fi ki pwòp anpil, anpil, anpil. Yo renmen sa anpil. Sa vle di lè m di w pwòp, ou deja konnen nan tout sans. Ok? Gason pa renmen kòmsi pa egzanp pou l al travay, lè l vini pou l wè tout kay la tèt anba, tout bagay gaye, bagay gaye agoch, soulye, menm kote avèk chodyè, veso, tout bagay gaye. Alò, m konnen m pa gen moun sou chanèl mwen konsa, men se jis yon ti videyo mwen jis vle pote, ok guys. Yo pa renmen tou si yo gen, pa egzanp, yo gen timoun, moun nan vini, sot travay, lè tout timoun, pa egzanp, yo gen yon de twa timoun, oubyen yo gen yon sèl timoun tou, moun nan vini jwenn timoun nan tou sal depi maten, poko janm benyen, li pa penyen, li pa mete rad pwòp sou li, yo vrèman pa renmen sa. Ou menm tou, moun nan pa vle kòmsi l al travay depi nan maten, li vini a menm rad ou te depi maten pou rete avè l. Gason pa renmen sa. Alò genyen tou ki vag, ki anyen pa anyen pou yo, men li toujou pi bon lè nou toujou pwòp, ok? Se pa sèlman pou gason ou fè l, ou sipoze fè l pou tèt ou, ou sipoze pwòp, ou sipoze renmen bèl, ok? E anplis gason renmen sa tou. Li renmen lè madanm li toujou santi bon, madanm li toujou pwòp, ou wè l ap toujou di, waw, cheri ou bèl. Ou wè tanzantan moun nan ka ap di, cheri m renmen w. Men fò w bèl, fò w pwòp. E sa k fè gen anpil gason tou, moun ki pa sèvi Bondye m ap pale wi, ki pa gen Sentespri Bondye nan lavi yo, lè yo gen madanm yo ki konsa ki vrèman pa pwòp, kòmsi moun nan toujou ap veye moun deyò, ap veye moun ki pwòp pou l al pase yon ti tan deyò. Sa se moun ki p ap sèvi Bondye mwen di nou. Men moun ki gen Sentespri Bondye nan lavi l la, li p ap janm fè yon bagay konsa. Si li kapab ede madanm nan pou l chanje, l ap ede l pou l chanje, e anplis priye Bondye tou pou l pa gen lide sou fi ki deyò. Ok guys, m gentan di nou, gason renmen, li pa renmen pou kay la tèt anba, li pa renmen pou timoun yo sal. Kòmsi tout kay la, tout bagay nèt nan tout sa w ap fè, li toujou renmen pou l pwòp. W ap fè yon manje la tou, moun nan wè tout bagay gaye isit lòt bò, non, yo pa renmen sa. W ap wè depi yon gason parèt, li wè tout bagay gaye, tèt li cho, li te mèt pa t bezwen anyen, l ap sòti, l ap pral di w m ap vini. Manti, twòp bagay ki gaye devan l nan. Ok, gason vrèman pa renmen sa. M konnen anpil moun pral di, ou pase eksperyans lan deja. Non, m pa konsa paske mwen menm m toujou, si m pa fè travay, mari m toujou ede m fè. Kòmsi, pa pou di m lage travay ba l fè dirèkteman non, men kòmsi li pa kòmsi jwenn jou pou l ta vini pou l ta wè tout bagay tèt anba, timoun sal. Mwen renmen pwòpte pitit mwen. Menm si papa l pa t renmen sa, timoun nou sipoze pwòpte l. Ok, pitit ou sipoze toujou bèl, sa k fè w wè pitit mwen, anpil moun renmen l paske li toujou bèl. Ok guys, se pa lè w gen pil lajan pou tout afè w toujou rete pwòp, pou pitit ou bèl, non. Ou sipoze bèl ak sa w genyen, ok. Sa vle di, moun nan li menm, e pa kòmsi se poutèt mari w pral fè yon seri de bagay, non, men pou pwòp tèt pa w sipoze konn sa k rele bèl. Ok guys, jan ke m te di nou an, gason li menm, depi w wè l vin wè tout bagay tèt anba, li p ap rete nan kay la, l ap pati. Sa vle di ou sipoze toujou bèl, kay la sipoze ranje. Ou menm pou pwòp tèt pa w, lè kay la ranje, ou santi w vrèman bon, ou santi w ap ekspire yon lòt lè, lè kòmsi kay la, chanm ou vrèman bèl, ou ekspire yon lòt lè. Ok? Men lè kay la sal la, li mèt pa t fè chalè, ou santi chalè. Gade anfen, ou santi moun, pou moun ki pwòp, ou santi w pa alèz depi kay ou sal. Ok? Depi kay ou sal, kay ou pa ranje, gade anfen. Kòmsi se yon moun, m mèt di w tankou moun tèt cho, paske mwen e konsa m ye, depi wè gen de twa bagay gaye devan m nan la, depi m poko ranje yo nan plas yo, tèt mwen cho. Ok guys, jan ke m te di nou gason pa renmen jan de bagay sa yo. Ok? Anplis ankò, gason pa renmen kòmsi, sa toujou fèt nan pati pwòp la wi, men m jis detaye. Gason pa renmen kòmsi, si pa egzanp li bezwen slip li oubyen boksè l, pou l al jwenn li menm kote avèk lòt pil rad bagay pou se li pou al chache l, li pa renmen sa. Bagay la sipoze gen plas li. W ap wè depi w di moun nan, oh, e tèl bagay, tèl kote, depi l pa byen plase nan plas li, li p ap chache l. Men depi pa egzanp, ou di li tèl kote l al jwenn bagay la nòmal, jan ke pou l jwenn li an, w ap wè l annik pase men li pran l. Men kòmsi pa egzanp, moun nan bezwen slip li, li nan pil dra w te lave, non. Li pa fè sans. Slip la, li menm, li dwe gen kote l pou l ye, menm jan kilòt ou menm gen kote yo pou yo ye. Slip moun nan, mayo l, chemiz, tout bagay sipoze nan yon fason byen klasik pou lè moun nan bezwen pou l ka jwenn. Dèfwa nou konnen, nou menm fi, se pa fè dèfwa nou pa ta fè l, nou dèfwa konn mank de tan akoz lè w gen timoun, gen plizyè ti travay pou fè, pou fè manje, tou sa. Dèfwa w konn pa gen tan klase bagay la nan plas li, men lè w gen yon ti tan, ou sipoze klase tout bagay nan plas yo. Paske moun nan pa renmen lè l bezwen bagay la, l ap chache l isit, l ap chache l la, li pa konn kote pou l jwenn li. Li vrèman pa fè sans e yo pa renmen sa tou. Ok guys. E jan ke m te di a, m konnen pa gen moun sou chanèl mwen ki konsa. M konnen tout moun ki sou chanèl mwen la renmen pran swen mari yo pwòp. E anplis ankò, yo pran swen tèt yo, se moun pwòp yo ye, mwen konnen sa trè byen. Tout moun ki sou chanèl mwen la, se moun pwòp yo ye. Mwen pa gen moun konsa, jis mwen pote yon ti videyo, sa ka rive gen yon moun k ap pase sou chanèl la, eskize m guys. Sa ka rive gen yon moun k ap pase sou chanèl la. Li tonbe sou ti videyo a, li tou aprann, si l pa t konn, paske gen anpil bagay. E gen moun ki ka di, li pa konprann sa, e poutan, gen anpil bagay ou gen dwa ou konnen, epi poutan, gen moun ki pa konnen, tankou jan m sot di a la, gen moun ki ka panse se eksperyans lan m pase, men non, gen bagay ou gen dwa konnen ki pa bon, ou pa fè yo, e poutan gen moun ki pa konnen si l pa bon, li jis ap fè l, li pa konnen. Men si pa egzanp, li tonbe sou ti videyo sa, li wè m pale de sa, l ap tou fè sa m di a, l ap wè, l ap vin di, an, tèl bagay vrèman bon vre wi, ban m pran l pito. Nou konprann guys? E sa k fè dèfwa nou ka wè gen yon seri de ti videyo m pote, jis se pa pou nou menm vrèman fanatik mwen ki te deja la avè m, pou di w se pou nou m pote l. Men jan ke m di nou, moun gen dwa pase sou chanèl la pou la premyè fwa, epi li tonbe sou ti videyo a, epi li tou wè yon erè li te gen lakay li, li aranje sa. Ok guys, jan ke m te di nou an, m ap fè yon lòt videyo sur place, paske nou kapab wè m ak menm rad la. Byen ke m konnen m pa gen moun konsa sou chanèl la ki pral di, oh, li te fè videyo rad sa deja, li vin reposte avè l ankò. Men konsa tou gen moun ki konn di sa, men m konnen pa vrèman fanatik fidèl mwen yo ki pral di yon bagay konsa. Ok, men m jis fè nou konnen. Lòt videyo m pral poste a se toujou prèske nan menm stil sa, men se pou fi. Ok guys, rete branche pou nou kapab wè lòt videyo a. Kote ke se pou fi mwen pral pale, kisa fi renmen, menm jan mwen sot di sa gason renmen, de bon kay fi, e menm jan tou, kisa fi renmen de bon kay gason yo tou. Paske pa sèl gason yo sèlman ki renmen bon bagay, men fi yo renmen bon bagay tou. Ok? Jan ke m te di nou, toujou rete bèl pou mari nou, jan m toujou di a, toujou rete sexy pou mari nou. Tankou pa egzanp, mwen menm m pa mache nan lari kenenpòt jan, kòmsi lè m di kenenpòt jan, toutouni, paske kò w se tanp Sentespri, ou pa sipoze, moun pa sipoze wè kò w, se mari w ki sipoze wè kò w. Anpil moun panse kòmsi lè yo wè m ak gwo rad tout jounen, oh, ou menm se gwo rad ou renmen mete, non. E pou m ret sexy a, se sèl mari m ki sipoze wè l. Moun nan lari pa sipoze wè l. E sa k fè moun ap toujou di m granmoun, ap toujou wè m pa bèl nan zye yo, men mari m konnen. Li konnen kilè m sipoze sexy, sa vle di fason w abiye. Epi tou si w yon kote tou, ou pa lakay ou, pa sèl ou menm ak mari w, gen yon fason pou mete rad sou ou tou. Gen moun k ap di m lakay mwen isit lòt bò, non. Menm si w lakay ou, depi e pa sèl ou menm avè mari w, ou sipoze gen yon fason w abiye. Fason pou abiye ki sexy, se lè w nan chanm ou avè mari w. Ok guys? Sa vle di toujou mete nou vrèman sexy. Pou mari nou toujou mete nou bèl paske mari nou, gason yo renmen lè fi a bèl. W ap wè l ap gade w san rete, depi w bèl l ap gade w, l ap gade w. Men si w sal, li pa sou ou. Men si w toujou bèl, l ap toujou anvi wè w. Se pa sèl lè, kòmsi lè nou te renmen pou w ap di, ou kounye a w marye, ou gen pitit, ou pa ka pwòp. Se vre dèfwa gen anpil ti travay ki konn pran ti tan nou, men konsa tou fò n kreye ti tan nou pou nou pwòpte tèt nou, paske moun nan li menm lè w lèd devan l nan, li vrèman pa enterese l. Jan ke m te di nou, si moun nan pa Bondye l ap sèvi menm, w ap wè l al deyò a, l al chèche kote moun ki bèl. Men si moun nan gen Sentespri Bondye nan lavi l, l ap jis fè yon efò, l ap jis pale a madanm ni, tou sa jis pou gen kèk chanjman ki pou fèt. Ok guys, mwen te kontan pote ti videyo sa pou nou. Mwen panse n ap wè nan yon pwochen videyo. Se te zanmi pa w, Odnaika, ki renmen w anpil la. Bizou. Ciao, ciao. Hasta luego.